yo swete ta genyen avan dat 13 desanm nan rive, ta gen yon gwo pase men ki fèt nan dekrè sa a, depi sou Jean Henry Céant nou te resevwa la, rive sou dènye envite nou resevwa la. Majorite aktè yo mande fòk gen pase men. Majorite aktè yo mande fòk gon pase men. E youn nan atik ki vrèman bay pwoblèm nan dekrè sa a, se atik 153 a ki bay anpil, anpil, anpil pwoblèm. E n ap genyen pou nou pale de atik sa a, notamman avèk de moun ki avize dabitid. Trè byen. E gen kesyon tou, e tan ki enpati pou ajan enterimè yo demisyone a, pou yo demisyone aprè sa, ou pa bliye nan dekrè a, si w pa demisyone 2 mwa avan, ou p ap kapab patisipe nan eleksyon. Mentnan, nan lè dekrè a sòti an, avèk tan k rete a, piske nou kwè, ki lè k ap enskripsyon kandida? Wi, m panse aprè regwoupman an, pral gen enskripsyon kandida. Donk, tout sa yo, fòk yo gentan regle. Ban m gentan, kòman w ye, Delva? Ou anfòm? Nou anfòm, Davidson. Nou salye Darius, nou salye tout moun ki branche nou de partou atravè lemond. Se vrèman yon plezi pou nou retwouve tout fidèl oditè nou yo aprè yon long wikenn. Nou espere ke yo te pase yon ekselan wikenn. E nou retounen pou premyè sòti nou pou semèn sa a. Jan nou toujou fè li, se toujou avèk menm dezi lan, menm detèminasyon an. Pou nou kapab kontinye ale abòde kesyon ki krisyal, kesyon yo ki ap pèmèt ke nou menm nou pòte w ou menm a mye konprann e sitiyasyon sosyal avèk politik yo e ede tou nan ede rezoud sa n ap konnen jounen jodi an la. Nou nan peryòd elektoral, nou pral kontinye pale eleksyon, jan tou lè 2 mesye yo la e sot soulinye l nan sa ki gen pou wè avèk kesyon dekrè a e sèt nou oblije pase men ladan l, men m panse tou, Darius, nou pa dwe toutfwa ap plede sede a kapris yon ansanm de aktè, paske anpil fwa aktè yo, se gade y ap gade sa k pi bon pou yo, pou yo ka mande chanje yo pi bon. Donk nou kwè ke fòk gon ti pase men kanmenm, sitou sou kesyon ajan enterimè yo sitou, e nou kwè ke pa vrèman genyen yon 2 mwa vre pa rapò avèk kantite de tan ki rete pou yo ta kapab al enskri. E paske mwen, nou kapab konprann kèlke pa, desizyon sa kote l soti, se pou evite ke moun yo, kandida yo pa itilize administrasyon piblik la oubyen administrasyon ke yo t ap dirije a pou yo sèvi avèk li pou fè eleksyon. Paske lè nèg la, tankou pa egzanp, li pral enskri lendi, epi jodi an la, li toujou an pòs. Li ka mobilize administrasyon an, li kapab mobilize menm fon administrasyon an pou l kapab al fè kanpay. M panse ke se kèlke pa, c'est une très bonne décision. M sonje m t ap di sa, si m ta kapab ouvri yon parantèz, anpil fwa, Darius, m pa konn si w fè remak sa, moun yo konn, kòman m ta di sa, pèsonalize enstitisyon piblik yo. Mwen menm, gen de bagay ki konn yon ti jan deranje m. Ou konn ap gade wè se anpil fwa paj enstitisyon piblik yo tounen de paj pèsonèl. Gen de moun ki se minis, li parenn, m t ap gade sa talè a, li parenn yon gradyasyon nan yon lekòl, l ap bay diplòm, ou wè li gon gwo atik byen long ki soti sou paj enstitisyon piblik lan pou di ke bon, le ministre entèl entèl, li te parenn, li te bay bagay. M panse ke sa yo se pa administrasyon piblik. Lè w gen yon paj enstitisyon, paj ofisyèl, li pa dwe sèvi avèk de bagay endividyèl. Donk, paj lan se pou di sitwayen yo ki sa k te deside, ki sa k ap fèt, ki lajan ki te itilize pou kapab pran desizyon sa yo, paske sa li nòmal, fòk ou pote kont, fòk ou rann kont nan kesyon de redevabilite pou ke yo bay moun kont. Men m panse ke lè y ap itilize jisteman administrasyon piblik lan a dè fen pèsonèl, li pa administratif. Ou konn ap gade tou. Menm gen de, ou fè, ou nan kominikasyon Darius, menm gen de reyinyon entèn ki konn ap fèt anndan administrasyon piblik lan, ou remake ke minis lan fè l soti. Donk, desizyon yo kapab soti. E ki lè y ap demare, tankou desizyon pou monte gaz. Te gon reyinyon ki te fèt antre minis, antre direktè yo anndan, m pa bezwen konnen l kòm sitwayen. Te gon desizyon ki te pran pou monte pri gaz la, la a sitwayen ap konnen l. L ap konn pou kisa, men pou ki rezon. E donk, se lide ki pou evite ke mesye dam yo o nivo de administrasyon piblik la pa enstrimantalize l oubyen pran fon administrasyon oubyen itilize imaj enstitisyon pou fè kanpay, se nan lespri sa, m te tou pwofite pou m di ke li pa serye, li pa nòmal pou ke n ap itilize paj, sitou rezo sosyal enstitisyon pou n regle kesyon, m ta di de piblikasyon pèsonèl, li pa. Semèn sa la, gen, piske semèn, nou nan semèn 10 out, septanm, trè byento, e apati de mwa de septanm, fòk yon moun kòmanse wè klè ki kote w ye. Gon kesyon, mesye, ki nan lari a. Aprè le 13 desanm, Darius, Delva, kiyès ki ta dwe pati? Qui devrait partir? Est-ce que c'est le CEP ou le gouvernement? Paske aprè 13 desanm, si toutfwa, byen si, eleksyon va fèt, wi. Paske depi kounye a, fò n ap gade kesyon an. E se la pou n montre anje k genyen pou aktè yo akselere pwosesis la plis. Si 13 desanm nan pase, nou tout dakò, bagay la p ap ka rete konsa, done politik la ap oblije chanje. E lè nou di done politik la ap chanje a, lè sa, ap gon moun k ap prale kanmenm. M tande, tout maten m ap tande emisyon, gen aktè ki favorize, kòmsi ki kanpe nan bò fòk CEP a k ale. Menm jan genyen aktè ki yo menm favorab pou se gouvèneman ki ale. Kounya la, nou menm, kòm nou gen yon responsabilite, avan ke nou al jwenn envite a, ki prèske rive jwenn nou, e li enpòtan pou nou gade kesyon sa a rapid. Men sa k ka pase. Bon, m lanse kesyon an, mesye, e m pa konnen, apre le 13 décembre, si les élections ne se réalisent pas, qui devra partir? Est-ce que c'est le CEP ou le gouvernement? Bon, li yon ti jan konplèks, paske mwen, parantèz sa yo, mwen menm, jan mwen toujou di sa sou tab lan, se mwen plis nan yon lojik pou m ap fòse gouvèneman an oubyen desidè yo pou yo aji pou nou rive nan sa. Men kanmenm, nou menm k ap reflechi, si n ap fè analiz, fò n gade tout paramèt yo. Mwen menm, si mwen ap gade l sou plizyè aspè, yon aspè ki legal oubyen pa rapò a misyon e chak antite sa yo nou sot site la genyen, le CEP li genyen obligasyon pou l reyalize eleksyon. Se manda l. Se, wi, se travay sa l gen pou l fè. Se travay sa l gen pou l fè. Reyalize eleksyon, se sa yo ba w pou fè, depi w fin fè eleksyon, manda w fini. E nou nan yon peryòd de tranzisyon. Bon, nou sot pase de la. E tranzisyon an tou, li genyen iltim obligasyon pou l reyalize eleksyon e retabli sekirite nan peyi a. Kounye a, nou konnen ke anje politik yo, yo ankadre pa yon ansanm de paramèt tankou lejitimite, tankou de akò politik ki siyen avèk yon ansanm de aktè, sa yo kapab vin mete nou vini avèk yon ansanm de lòt kesyon. Qui devra partir? Sa pral depann de kontèks politik la, paske gen de moun ki ap di ke fòk se KEP an k ale. Moun sa yo, se de moun ki wè si y al nan eleksyon, yo p ap bon. Se de moun ki kwè ke. Èske l oblije sa tou? Non. Fò n pa kouri konklizyon ativ pou n di moun. Non, men sa se mwen. Li gen dwa de bòn gè, moun nan, li menm, atravè refleksyon li, li wè se CEP a k pou ale. Non, men se sa pa vle di se pa paske li p ap bon nan eleksyon. Non, sa se yon pozisyon. Poukisa m di sa? E tranzisyon toujou anrichi mesye sa yo, m sot di k pa ka bon nan eleksyon yo. Paske fòk nou klè, fòk nou dakò ke gon ansanm de moun, menm lòske ou wè yo sou sèn politik lan, aktivman toutan, se yo k ap pale nan radyo, voye yo nan eleksyon, yo p ap janm reyisi. E se la yo kapab fè bè yo, se la yo kapab rete an vi. Sa vle di ke, m ba w garanti, si l pa fèt le 13, nou pral gen yon lòt opozisyon trè kòse fas avèk Alix Didier Fils-Aimé. Paske nou te toujou di sa sou tab lan, yo pral brandi kalandriye elektoral la, nèg ki pa vle eleksyon yo, nèg ki nan opozisyon yo la, petèt jounen jodi a la pa gen twòp fòs, rapò de fòs lan pa twò bò kote yo, yo pral jwenn yon fòs wi, aprè 13 fevriye. Politikman, yo pral jwenn yon lòt fòs. Aprè 13 desanm. Wi, aprè 13 desanm, yo pral jwenn yon lòt fòs, yo pral rale kalandriye epi pou yo eseye jete Alix. E Alix pral frajilize. E si n pran lòt aspè tou? Alix gen yon presyon entènasyonal sou do l tou. Gon pakèt bagay ou wè k ap fèt la, oubyen de deklarasyon Alix Didier Fils-Aimé ap fè e pou li avanse avèk kesyon eleksyon an. Se paske l gon presyon entènasyonal la ki di fòk ou fè eleksyon an. Sa vle di ke asireman l pral pèdi yon sètèn lejitimite bò kote moun ki te ba l pouvwa yo. M vle pale de lentènasyonal. Sa vle di, ou pral jwenn yon opozisyon ki vin pral ranfòse bò kote l aprè 13, ou pral jwenn li menm tou pral pèdi plim. M panse ke nou pral gen, aprè 13, yon Alix Didier Fils-Aimé ou ankò yon gouvènman ki pral frajilize e ki kapab menm kondwi avèk pou l tonbe tou, pèdi pouvwa. Konsa m wè l, Darius. M pa vle pale de evantyalite eleksyon pa fèt la menm. Fò n mete l sou tab la wi. E lè nou mete l la tou Darius, se pou n montre aktè yo ke yo pa gen lechwa wi. Tande, tande. Fò n fè analiz la pou moun yo konnen. Tande, tande. Fò yo degaje yo bay eleksyon. Wè mwen, m pa vle nan evantyalite sa menm. Paske, mwen di l plizyè fwa isi a, nou chwazi, nou di an Ayiti n ap fè demokrasi. Demokrasi, li pa ka fonksyone san eleksyon. Nou dakò sou sa. Si nou pase 10 ane, mezanmi, se 10 an n gen la, wi, Ayiti. Nou pa fè eleksyon nan yon peyi. Vwazen an sou kote nou an, li sou plizyè eleksyon. De lòt peyi nou di ki zanmi nou, nan rejyon an la, yo sou plizyè eleksyon. Men nou, nou pa ka di nou p ap fè eleksyon. Donk, ane sa a, se pou mesye yo degaje yo kou mèt Janjak pou òganize eleksyon yo. Degaje yo kou mèt Janjak. Se evantyalite. Sepandan, sa m ka di, ou genyen CEP a avèk gouvènman an. CEP a, ilèvre, li gen kòm misyon pou òganize eleksyon, men l pa ka fè l san gouvènman. Ou konprann byen sa m di a? CEP a gen misyon pou òganize eleksyon yo, men l pa ka fè l san sipò gouvènman an. Si vrè ke ou gade wè sou plan teknik, CEP a l ap fè tout sa l gen pou l fè. Nou enimere yo la chak jou. Tout sa CEP a gen pou l fè, l ap fè l. Men gon aspè m panse se pa CEP a li revni pou abòde kesyon sa. La kesyon sekiritè. Donk, jodi a, si. Si ta gon moun ki pou pati. 13 rive, kondisyon yo pa reyini pou eleksyon fèt, nou pral gade part de responsabilité chak aktè yo. Èske pwoblèm nan se nan kesyon teknik lan li ye? Lè sa a, se CEP a n ap mete sou ban akize a. Èske pwoblèm nan tou se kondisyon yo k pa kreye, se mwayen yo k pa bay pou eleksyon fèt? Lè sa a, n ap mete gouvènman sou ban akize a. Men gon bagay, pou n gade nan sa mesye, gon bagay pou n gade. Depi eleksyon yo pa fèt, yo pral toujou chèche yon bouk emisè. E bouk emisè la, li p ap gouvènman. Ok. Ou konprann byen wi. Depi eleksyon yo pa fèt, yo pral chèche yon bouk emisè. Ki yo? Paske, tande, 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 tande. Tande, tande. Mèt vini wi, nan fòk gon moun, m ap tann ou wi. Tande, depi eleksyon pa fèt, fòk gon moun ki pou peye pri a. Fòk gon moun ki pou peye pri a. Fòk gon bouk emisè. E m prèske si, nan ka sa, jan m sot di nou an, li p ap gouvènman. Bon, alò, se, piske se li k pale an se sans. Men jisteman. Pran pozisyon. Jisteman. Li pa vini avèk yon bagay, men kèlke pa. Jisteman. Lopinyon piblik, lapopilasyon, lasosyete, y ap fè yon konsta. Y ap fè yon konsta. Y ap fè konsta pa yo. Absoliman. Ou konprann? Ki ap diferan de gouvènman. Men desizyon o final. Paske y ap kiyès ki pral pran l? Ki moun ki pral pran desizyon an? O final, kiyès ki pral pran desizyon an? Èske lopinyon ap sifi pou kenbe CEP a? Jisteman. Non, men. Ok, pèmèt mwen avanse rapidman sou sa. Ban m di w yon bagay. Sou kesyon lòt tranzisyon m te di talè a. Si eleksyon pa fèt, e nou al achemine n vè yon lòt tranzisyon, KEP a p ap rete. Paske. Sa se yon evantyalite. Non, paske lòt gouvènman pral vin a moun pa l, li pral vin fè lòt KEP pa l. Paske nou abitye a moun yo isit kòman yo aji. Ann pa wè l konsa. De tout bagay. On lòt tranzisyon gen dwa vin la, tout avanse sa yo gentan fèt. Sa l ta dwe fè. Ou konprann? Nou di pa egzanp nan 1 an, gouvènman sa vin la, nan 1 an l ap fè eleksyon, men tout avanse sa yo gentan fèt. Sa n ap di an la, Darius, se dans la logique des choses. Des choses. Men nou tout konnen politik la li menm, se rapò de fòs. Se moun ki gen pouvwa nan men l nan moman an, se li ki ap fè e defè, e li k ap deside. Imedyatman nèg la moute nan tèt tranzisyon an, li pral di w, fò l rale dra vin jwenn li. Mwen menm, poukisa m poze kesyon sa? M poze kesyon sa pou m montre yon seri de moun, jodi a, ki pa vle fè presyon sou gouvèneman pou met sekirite pou nou al nan eleksyon, pou nou tou di yo, peyi an ka plis pèdi si n pa gonfle ponyèt nou dèyè sa. Paske gen de aktè ki pale avè m ki di m, ah Davidson, w ap pouse kesyon eleksyon, ou genlè pa konsyan de reyalite a. Wi m konsyan de reyalite a. E mwen menm, m p ap janm pran yon pozisyon san ke m pa kalkile. M poze kesyon sa, kiyès k ap pati si le 13 desanm pase, pa gen eleksyon k fèt? Paske de tout lè manyè, gen yon moun ki prale. Kounye a, èske se CEP a oubyen gouvènman? Kounye a la, si n ap fè analiz lan selon la logique des choses, moun ki ta sipoze pati le 13 lan, se gouvènman. Li dwa kreye kondisyon. Paske fò n dakò mesye, c'est un constat, ce n'est pas une opinion, ke CEP an, tout sa l genyen pou l fè yo, li fè yo. Men kounye a la, si kondisyon yo pa reyini pou gen sekirite nan peyi a pou l fè eleksyon, menm si l met machin nan an mach, li p ap ka fè anyen. Kounye a, ann gade ti tan k rete pou desanm nan la. Èske nan ti tan sa k rete an, sa n bezwen k pou fèt la, èske l ap gentan fèt? Èske wout yo ap gentan debloke? Jiskaprezan, nou poko wè l. Kounye a la, si n poko wè l, apati de konsta nou fè yo, fò n kòmanse fè dè analiz prevantiv pou nou konnen si 13 sa pase, sa k ka rive. 13 la pase, yon lòt gouvèneman monte. Dan lipotèz. M dakò avè w, Delva, ap gen anpil chans pou yo chanje CEP ki la. Menm si nou menm nan popilasyon an, nou pa t ap swete sa fèt, paske nou twouve ke CEP an fè anpil avanse. Si se te pou CEP an, eleksyon t ap gentan fèt depi le 30 out. Kounye a, si kou 13 desanm lan pase ankò, sa pral fè 2 dat ki bay nan peyi a. 2 dat ki pa respekte, lè sa, fòk gon moun ki pou peye po kase a. Kounye a, si se CEP an, mesye, ki peye po kase a, nou pral retounen nan, kòmsi retounen à la case de départ, kote yo, nou pral remonte yon lòt CEP, gon pakèt lajan ki gentan gaspiye depi sou CPT, sou kesyon referandòm, eleksyon, gon pakèt kòb k ap gaspiye la, e tranzisyon k pral vini an, omwen l ap vle fè 2 zan. L ap vle fè 2 zan pou l jere Ariel. Kounye a, mwen menm Davidson, lè m mete le cap sur les élections, se paske mwen wè kole w pran, pa kole w pran. M pouse la, m di bon, gouvèneman pa kapab, nou pral nan lòt tranzisyon, m konnen byen aktè k pral vini yo pral pèdire pwosesis la. Peyi an pral pèdan. E se sa k fè, nèg sa yo ki nan opozisyon an, moun sa yo ki pa kwè ke eleksyon posib, c'est de bonne guerre, paske si n ap gade la, mesye, jiskaprezan, pwofesè James, li nan men ravisè, e n ap pale de chèf kabinè minis defans yon peyi. Jiskaprezan, parezon poko konvenk moun atè a ditou. Pandan ke nou te kwè Paraison se te yon trè bon konbatan, se yon moun depi avan le 7 fevriye ki te montre l ka batay, jodi an la, jiskaprezan l poko konvenk nou. Kounye a, rete kèlke mwa pou eleksyon. E depi la pou n kòmanse reflechi. Si gon desizyon k ap pran, e pa le 13 desanm, lè n rive 13 desanm nan, nou pral pran desizyon an, nou pral konstate ke echeyans lan rive, e lè sa nou pral ap kouri kòm nou konn abitye fè nan peyi an. Mwen m pa vle n rive la. E se sa k fè aktè yo depi kounye a fò yo reflechi. Fò n di tèt nou, nou genyen omwen 3 mwa ki pral rive la, nou poko santi sekirite a, an n bezwen omwen gon sinyal ki voye pou nou al nan eleksyon. Si sa pa fèt, mesye le 13 la n ap leve yon bon maten, n ap konstate pa gen eleksyon k fèt. Donk mwen menm, si gon aktè k ap envite m nan yon manifestasyon, kòm m konnen yo pral mobilize, m di yo sa klè. Si n ap envite m nan yon manifestasyon pou m al fòse premye minis la met sekirite nan peyi a, m prale. Si n ap envite m nan yon manifestasyon pou n fòse gouvèneman ki la fè eleksyon, m prale, m ap atè a. Men rele m di m fòse kòmsi pou nou al nan yon lòt tranzisyon. Pou nèg a kòmanse file pwent ke nou pap jwenn mwen nan sa. Paske mwen konsyan ke kòm sitwayen, jwèt mètdam mwen k ap fèt yo la, gen bagay popilasyon pa konnen men nou menm se nou ki echanje avèk aktè yo, se nou konnen aktè yo. Tout nèg k ap pale nan mikwo nou konnen yo tout. Nou konn tout sa y ap regle. Nou konn tout sa y ap regle. Gen on nèg ki ap ou pa renmen peyi a, nou di sa chak jou sou tab lan la. Lè nou nan tranzisyon, vrè pwoblèm peyi yo, yo pa poze. Yo pa sou tab la. Nou sot fè 3 tranzisyon la. Konsta li klè. Se de moun ki rale kèk ti zanmi, bay ti dyòb, bay ti kontra, epi sa rete la. Les grands problèmes du pays, de la nation, yo tout rete la, yo pa poze. Sèt, gen de moun ki toujou ap ankouraje ke nan peryòd de tranzisyon, se la pou nou rezoud yon ansanm de pwoblèm. Men se pa sa, e pa moun nou gen la yo. Se pa avèk sa yo. Nou kwè ke lè nou genyen de otorite ki lejitim, se lè sa vrè pwoblèm peyi a li pral poze. Mwen menm, jan Darius te di l, m on ti jan malalèz pou m ap pale de aprè 13 si eleksyon pa fèt. Men nou oblije mete l sou tab la, mesye. Alix Didier Fils-Aimé, nou oblije mete l sou tab la, paske reyalize lè eleksyon. Fòk nou desann, fòk nou pa ret anlè. Se vre nou gen yon ideyal, men il y a une réalité. Alix, pa gen okenn echapatwa. Paske, kiyès ki dwe bay sekirite? Paske moun yo pa menm mande retabli lasekirite total, non. Yo mande Alix kòm premye minis ki prezidan la tou, degaje w kou mèt Jan Jak, jan Darius di l lan, mete yon minimòm de sekirite pou moun santi yo lib, yo alèz pou y al vote.